Kote m ap pale avè w la, imigrasyon dominikèn debake nan baz rapè Fantom, yo ale avèk li. Kisa k pase? Nou poko konnen. Èske atis ayisyen ap jwenn depòtasyon l? Nou poko konnen, men sèl sa n ka di w, se pa premye fwa imigrasyon dominikèn pran atis la. N ap vini ak plis enfòmasyon sou aktyalite sila. Abòne paj la pou pa rate. Epi, n ap kite w gade ak de je w, tande ak de zòrèy ou, pou w pa di se nou k ap fè koze. Mesye a gade m tan. Wi. Oye, Non, li te kanpe pou machin nan la, m te wè. Ey, yo te pase la deja, wi. Yo te nan woule a, mwen m te nan machin nan m t ap gade yo. Lè manman ouvri bagay la, mwen m pase, mwen te ale. Yo te nan woule a tou, wi. Se sa mwen di. Alè do kay la pou m te monte, pou m te fimen djaz la byen. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch la pou pa rate enfòmasyon nou yo.